E Tibo. Wi, Josine. Kòman w ye la? M anfòm, wi. M anfòm, e ou menm? Jan w wè m kanpe la, ou wè m sanble yon moun ki pa anfòm? Ok. Pè Tibo, ban m di w yon bagay. Ou fè l vre? Hein? Sa m tande a la, ou fè l vre? Kisa w tande? Kisa m fè? Ou pa konn kisa w fè? Non, m pa konnen non. Wè Pè Tibo! Wè? Wè, ou wè pandan nou fè asosye a la? Si a mwen pi gran nan asosye a, si m pi gran pase w, Pè Tibo, m t ap ki bò, m t ap fann ou anba kout baton wi, Pè Tibo. Sa ti Josine ap di la? Sa w ap di konsa, hein? M t ap rale frèt mwen la, Pè Tibo. M t ap fout ou seri de kout frèt tout nan po tèt ou. W ap zòzò. W ap zòzò ti Josine. Ou konn poukisa m t ap kale w? Ou konn poukisa m t ap kale w? M t ap kale w poutèt ou lach. M t ap bat ou poutèt ou lach, Pè Tibo. Pè Tibo, a vle di ou mete Tina deyò vre? Hein? Ah, e sa w ap di m fè a, ti Josine? E sa, e poutèt sa w ap pale a? Wi, m mete l deyò, ti Josine. M mete l deyò menm. Epi l gen kran li di m wi li mete l deyò. Li gen kran li di m wi li mete l deyò. Pè Tibo, poukisa ou met Tina deyò? Hein? A vle di tèlman ou pè Tina konsa, ou met Tina deyò. Tan pou tire revanj lan, ou met Tina deyò. A vle di m ta pral kite Tina touye m nan kay mwen an la a? Lach. Gad figi w. M ta gentan konnen w se yon lach ou ye. M ta gentan konnen w se yon lach ou ye. M ta gentan konnen ou pa t ap ka kanpe goumen vre. Ou pa t ap ka kanpe goumen vre, Pè Tibo. Gade, tan pou kanpe goumen avèk Tina, ou pito mete l deyò. Ou atake l nan pwen sansib ou mete l deyò. Sa e lach li ye, Pè Tibo. Oh oh. Mè wi, ti Josine. Mè wi, mè wi. Mè pou m kanpe goumen, pa vre? Lè fini pou w ka kouri kite m. Lè m ap pran baton an pou w ka kouri kite m. Ti visye, ti vòlèz. Ebyen nan goumen toujou gen pèd wi, Pè Tibo. Nan goumen toujou gen pèd wi. W ap bay kou, fòk ou pran kou tou wi. An. A Pè Tibo, sa e lach li ye. Antouka, ti Josine, ou mèt kite m lach. Ou mèt kite m lach, tande. Ou mèt kite m lach. Bon, m di w si m pi gran pase w, m t ap vini pran w, m t ap di w fout ou ajenou. M t ap rale fwèt mwen. Fyè! Fyè! M t ap ba ou tout nan po tèt. M t ap ba ou nan je. Fyè! W ap zòzò. W ap zòzò, ti Josine. Ou pa ka kanpe goumen poutèt yon timoun. Hein? Ou kanpe batay la poutèt yon timoun. Poutèt Tina. Ti Tina. Si Tina met yon pwazon pou mwen la. E mwen k ap mouri wi. E lakay ou w ap ye wi. Lè m ap pran baton an la, e kouri w ap kouri tou. E mwen k ap pran baton pou kò w. Men kite m lach. Kite m lach. Antouka, m pa nan bagay asosye avè w ankò tande. On lach ou ye. Ou kraze bagay sa tande. Pa nan bagay tande pou ka voye Tina ale, ou pa t sipoze voye Tina ale. Fòk ou te kite Tina la pou n kanpe goumen avèk Tina. On lach ou ye. M pa nan bagay sa avè w ankò, ou kraze bagay sa. Apati de jodi a la, m pa nan bagay zanmi w ankò. Lach. Si w te vle, mwen menm tou m pa nan bagay bif ankò. Si w te vle, ou mèt ale. Tina manke m wi. Tina manke m wi. Wè maten la, li t ap gentan leve, li fè ti manje pou mwen. Li t ap gentan leve, li pase twal mouye, li pase bale. Atè tou m p ap fè bagay sa yo. M t ap gentan ap anmède l la. Li ta manke m. Tina manke m. Li manke m. Sèl grenn pitit fi m nan. Sèl grenn fiyèl la. Papa, sa w gen la? M tande w ap pale pou kò w. Atè tounen Tina m sonje. Tina m sonje. Tina w sonje. Sa k te di w mete l deyò, papa? Pou w fin mete l deyò, w sonje l. Kounye a grangou grangou la. Grangou fè w sonje Tina la. Gade atè tounen al dèyè Tina pou mwen. M rele l li pa pran apèl mwen. M rele l m pa jwenn li nan telefòn. Al dèyè l pou mwen. Ki bò m konnen m pral jwenn Tina, papa? Ale kot fanmi papa li anlè a. Gad si w wè l. W ap wè l, w ap wè l anlè a. Rele l, di l men parenn li ap rele l. Pran machin nan. Mete yon galon gaz al dèyè l pou mwen. Wi oke papa, m pral dèyè l. M pral gade si m wè l. Ebyen oke, m ap tann ou. Paske m grangou la, li t ap gentan fè manje pou mwen. Li t ap gentan fè yon ti manje pou mwen. This man! Fiyèl mwen? Parenn, ban m di w, wè m voye dèyè w la, se paske m sonje w. Ou te manke m anpil, tande! Ou te manke m tou wi parenn, ou te manke m, m te sonje w. M konnen sa fiyèl mwen, m konnen sa. Apati de jodi a, nou pa nan bagay diskisyon ankò, nou pa nan bagay bif, bagay sa yo. E granmoun m ye, e fiyèl mwen ou ye, e pitit fi m ou ye, e nan men m ou leve. Oke? Yes. M pa vle nan kont avè w ankò, fè bagay pou m pa nan kont avè w. Mache sou 13 ou pou w pa pile 14 ou. E pitit fi m ou ye, nou pa nan bagay sa ankò, nou kite diskisyon sa. Wi parenn, e sa m ta pral di w, m pa nan bagay sa ankò, nou kite diskisyon sa parenn. Enben oke pitit fi m. Gon bagay ki di se lè pa bon pa la, pou konn si pa bon te bon. E lè w ale a la wi, e lè m voye w ale a la wi Tina, m konnen enpòtans ou. M grangou la, m leve la, m grangou la sal, pa gen moun ki pou pale, m grangou, pa gen moun ki pou fè manje pou mwen, m ap panse avè w Tina. Antouka, m renmen w anpil pitit fi m. M renmen w anpil. E sèlman ti defo w genyen an, e ou gen twòp mennaj. Ou konprann? Ou gen twòp nèg. Wè, èske w tande? Mwen ki ban m la tout mennaj sa yo parenn? Sa parenn m ap di la? E jwe m ap jwe, jwe m ap jwe avè w tande pitit fi m. E pa gen anpil nèg vre. Ou gen dwa gen yon sèl oubyen yon senk grenn yo. Ou fache? Kòman pou m pa fache a parenn? E jwe m ap jwe avè w wi, Tina. Ay, antouka m grangou wi, al fè yon ti manje pou parenn. The Wizard. Tina! Atè tou. Kòman ou te santi w, Tina? Ou te gentan byen alèz la, e bò kout papa w la? Woy, m pa t alèz menm non, atè tou. Ou pa t alèz? Mètdam! E vre, e bay se m ap ba w la, m pa t alèz menm non, depi lè m ale a, m pa alèz menm, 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 menm. Sa fè sa? M pa konn sa k pase atè tou, nou konnen m pa leve avèk fanmi papa m yo. M pa alèz menm non. Dwo depi lè m ale a, m ap pede panse avèk parenn mwen. E pa parenn mwen sèlman m panse non, m panse avè w plis. Ou konnen m renmen nèg la. Ale kò w la. Apa m pa pale tenten non li menm. Bagay sa m marye avè l la, li san cham. Gad figi l, gad tèt li. Toujou ap pran pòz pa fasil li. Atè tou toujou ap pran pòz pa fasil li. M fasil? E nan bagay sa ya tèt ou. E nan bagay pran pòz pa fasil ou a ki fè lè m gen ti zanmi m yo, bèl ti zanmi m yo konn vin la. Yo konn di m yo renmen w wi. E paske m konnen w pa fasil ki fè m toujou di yo non wi. Mwen m konn di m pa fasil a Tina. Ou pa toujou di pa fasil vre? Ou pa toujou di sa? Bon, bon pandan m rive anlè a kot fanmi papa m yo. Gon ti dam tap moutre foto. M annik moutre l foto poum! Tout tèt afè l bat. Oh, li te tap di li renmen w, on ti fi san pay, bagay sa yo. M di non, li pa fasil. M di misye, misye yon nèg ki difisil, bagay sa yo, yon nèg ki zuzu, bagay, li pa ret sou bagay sa yo. Mwen menm ki konn di m pa fasil la, Tina. Ou pa toujou di m sa vre a tèt ou? Tina, m pa konn di w bagay m pa fasil. Se pa kapris m konn ap fè. Oh oh. Bon, epi ou bèl ti pitit, bèl ti ga. Men Tina, w pa lage l nan men m, m pa gen nimewo l. M gen nimewo l wi. Di m dakò, Tina. Di m dakò. Di l ou dakò? Wi, m dakò. Oh, m ap jere sa pou ou a tèt ou. Depi bon, depi yè manzè fou. Li gentan, l al kote m nan 3 fwa, wi. Li gentan al kote m nan 3 fwa pou m ba l nimewo. M di non. M di, fòk ou ban m otorizasyon anvan. Kounya la, depi ou dakò, m ap rele l, m ap di l mèt vin, m ap rele l pou l vin kote w, sa w panse? Oh, m gen pi a Tina. On fanm mwen renmen m la fou pou mwen, pou ban mwen m ap fè grimas. Enben ok, atè tou, ban m rele l, ban m rele l. Eh, Tina, talè, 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 talè. Sa w di an? Atansyon, ou di m on bèl ti fanm. Ou konnen m pa pran zorat. Woy, atè on bèl ti pitit li ye, bon m di w atè tou. Ok, ok. Alo? Alo? Christine? Madanm. Ey, ban m di w, bagay la ou te ban m jere pou ou an, m gentan fini. Ey, ban m zen. Wi, m gentan jere l. Oh, e vre, nèg la dakò? Oh, nèg la dakò, pitit. Oh, mèsi! Bon, l gentan di pou m fè fanm nan vin lakay li, sa w fè? Ebyen, ok cheri doudou, m ap vini, m ap vini kounya. Ebyen, pitit, al prepare w, tande. Ou wè lè w ap vini, tankou lè w fini nèt, rele m, epi pou m ka vin pran w devan baryè a. Kijan m ap fè vini Tina pou m pa konn kay ou? Ou m depi w konn kenpòt taksi ap mennen w. M ap annik ba w adrès la, kenpòt taksi ap mennen w. Ah, ebyen ok cheri doudou, m ap fè sa. Ebyen ok pitit. Ey, ban m di w, w ap peye m wi. Eh. fò anpil wi pou nèg sa m lage nan men w lan. E pa nèg ki fasil li ye non. Wè m lage yon nèg konsa nan men w anpil. Pa enkyete w cheri doudou, m ap peye w, m ap ba w anpil kòb. Epi ok bebe, m ap tann ou. Viv! Bay jere a tèt ou. Gad jan m lage yon fanm nan men w. Gade yon nèg ou lage nan men tou. Gade yon nèg ou lage nan men tou, Tina. Sa w wè? Nèg la byen kanpe bèl ti gason la, ou wè. Wè, nèg santi bon, wè sa m ap di la, wè. Ou jwe ap pwopòz ou a tèt ou. Bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, gason, bwè dlo. A tèt ou. A tèt ou? Tina. Men fanm nan, eh? Kote? Men la, eh? Vin non. Bonsoir. Talè. Tina. Kote tounen pa ti dam nan di bonswa pa reponn. Jezi, fò bagay mwen te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Talè Tina. Talè moun nan, moun sa ou ta kote ki renmen nan e li menm sa? Wi an tèt e li menm wi. E pa vre Tina, e pa vre. Bon m ka sèmante sou mò gran papa m e pa vre. Oh, men Tina ou gen kran anpil. E pou sa di sa? Talè Tina, sa vle di ou pran moun lèd sa, ou pran vye. An tèt ou, oh. Kisa sa w pral di m la an tèt ou? Ou pa ka tann, oh, oh. Wi an tèt ou, men sa pou m fè, kite l la m mèt ale? Ki bò p kite l la? Ki bò p kite l la Tina? Tina, Tina, oh oh! E bagay kokorat sa ou toujou ap fè a ki fè m pa vle wè w la e menn. Ou fin di m jere yon bagay m jere kounya la ou ap fè grimas. Ou poko wè m kokorat. Ou poko wè m grapyay. Talè Tina, m pa konprann. Sa l gen la? E pa anyen non, e konsa l ye. Li toujou ap fè stipidite. Konsa ti gason sa ye. Ah ok, m konprann. Depi yo bo ti gason konsa, yo two stipid. Wi, konsa li toujou ap fè stipidite. Ou pran zizi, manti, kapris l ap fè. Sa yon tenten mesye. An tèt m sa e bagay timoun piti w ap jere la e menm. Ou pa sa w te di, m pa di m mèt fè moun nan vini. Pa di pou bèl timoun, pou bèl timoun. Sa e bèl timoun. Ok atèt ou, sa l genyen? Sa ti fi an genyen? Men yon bèl timoun pou sa gade. Gade l de la tèt o pye atèt ou, gade bèl ti vizaj, bèl ti fwon. Mennen. Pouse m ap pouse. Wi, gade atèt ou. Mennen men, sa w fè konsa? Ou pa wè non Jo? Tina w pa banm respè non menn. Yo, ou fè bagay m gen pou la pou m fann ou anba kout peny. Pa okipe l, pa okipe l. L ap dakò, ou konnen l pa twò fasil. L ap dakò. Talè Tina, kòmsi m wè l cho. Epi talè, atè Tina fè m ri. Atè Tina fè m ri. Sa w ap di la menm? M pa renmen sa avè w non. Ou wè chòv Tina? E pa paske moun nan e zanmi w pa vle ou pa vle ba l verite a monchè. Kòman chòv la atè tou? Fò m konn chòv, fò m konn chòv atè tou. Sa w ap di la? Nan, ou pa, ou genlè pa wè, ou genlè pa wè, ou genlè pa wè je tèt li kale. Èske w tande? Ban m kale, ban m wè atè tou. Wè, manti l ap fè, ki bò tèt ti fi an kale atè tou? Wè, ou pa renmen moun nan lage tout defo sou li atè tou. Hein? Ou oblije ap ba l defo pou ou pa ou pa renmen moun, ou pa renmen men ou pa oblije ap ba l tout defo sa yo. Ebyen ok, talè, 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 talè Tina. Kòm ou gentan vin avè l, m pa ka, m pa ka, m pa ka voye l ale konsa. Fè l koze avè m. Fè l koze avè m pou l ka renmen avè m. Depi l koze avè m, m ap renmen avè l. Kòman pou l vin koze avè w la? Se bagay timoun w ap jere, kòman pou l koze avè w la? Nan sa w di m nan m pa bezwen konnen l. Si w pa dakò sa m di w lan, al avè moun yo. M di w fè fò l koze avè m. Men sa w ap fè bebe, w ap koze avè l? AVC? AVC? Wi. Ou konnen w kapab. Kase di nèg la. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Cheri, degaje w koze avè m, renmen avè m. On bèl fanm tankou m. Sa m manke ki fè w pa ka renmen avè m? M byen kanpe? Li byen kanpe atè tou. Ou byen kanpe. Hein atè tou. Bèl timoun, gade pou wè. Kisa l manke vre, jan l di an. Bèl ti kò, bèl ti blag, bèl ti tèt. Gade, wè. Aah Bèl timoun. Pa vre bebe? Wi. Bèl ti pitit m pote. Tina fout deyò la! Woy! Kanpe la! Talè. Bagay la rèd, rèd, rèd.